Wè mwen menm, pa janm jwe a moun mwen menm. Wè mwen menm, yo rele m Black Kendy. Dènye fwa w ap met men nan vòlè. Oh Black Kendy pa sa! W ap tire m? Kisa? W ap gen kè sa? Èske w ap gen kè sa? Si m ap gen kè? Pou sa m pase avè w Black Kendy. Sa w pase avè m? Gade, wè jodi a, rest in peace pou ou. Yo, ou pa bezwen enkyete w non menn, tout bagay deja nan men nou, tout bagay ok. Ok, ou pa bezwen enkyete w. Yo, nou pap ka pale kounya non baz, paske m nan lari kounya la. Lè m panse, sa w panse, lè m rive lakay mwen m a rele w man. Yo, e, de medam yo menn, nou pa janm wè yo papa. E, fòk nou fè yon fason pou nou antre an kontak ansanm avèk yo wi menn, sa w panse? A men, demen si Dye vle n ap eseye gade si n ka fè sa menn. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Medam, kote nou pral la? Bonswa, chèf la. Bonswa. Ah, ou konnen, n ap fè ti mache, n ap fè travay nou, koz ou tande gen anpil jèn k ap mouri nan zòn nan. Nou jis ap mennen yon envestigasyon. Ou kwè se vre? Wi. Sof ke m ta swete nou fè yon travay serye. M ta swete nou pa fè menm jan avèk lòt medam yo. Paske medam yo te vin di m yo ta pral mennen ankèt. Poutan, yo pa janm fè anyen serye. M ta swete nou menm pou nou pa menm jan ansanm avèk yo. E m menm arive tande gen youn ki pran bal. M rele yo, m pa janm jwenn yo. Ban m di w chèf la, ou pa fè nou konfyans? Bon, chak ou voye nou nan misyon, nou toujou pot bon bagay. Ou ap mete nou menm jan a medam yo. Nou se diferan, chèf la. Ta swete sa, senpleman. Sa regle man. Mwen la. E ou menm? Ou konnen, m pa di Ou pa reflechi a bagay yo kache ankò? Non, m pa reflechi ansanm avè w. Men l deja mouri. Achte mennaj mwen. Mwen konn sa, li deja mouri. Deja mouri? Ou panse m ap kite Wade konsa? M konn sa, Stephie, men li mouri deja. Bon, sa vle di ou poko pran okenn nouvèl kiyès ki touye l tou sa? Sa mwen kouman sispèk wi. Sa kiyès? Pa lòt moun ke Wade. Wade ankò, bay pwoblèm anpil. Wè si w pran, tèlman bat misye. Kounye a w sou sa, m renmen sa. Chèf la, ou pa ka konpare nou a medam sa yo. Pa bliye, medam sa yo menm depi nan tan lontan e lanmou yo te konn ap jere. Nou menm se travay n ap travay, e sa n te pwomèt. Depi lè nou te akademi nou te pwomèt travay, travay n ap travay. Pwoteje e sèvi. Bòn travay. Bon! Kòm mwen tande nou, nou di nou pa menm jan avèk lòt medam yo, m ta swete sa. Kòm konfyans mwen te kòmanse diminye pou lòt medam yo, asireman m ka fòse fè nou konfyans wi. Fòse wi, e pa 100%. Fòse, chèf la. Oh! Se fòse w ap fòse nou chèf la, ou pa menm bezwen voye nou ale. Mwen oblije paske lòt medam yo te. Non, si w pa fè nou konfyans, nou pap ka ale. Ban m di nou ti senp bagay. Konbyen fwa chèf la ap voye nou nan misyon, nou pa pot bon komisyon pou li, pou l ap di nou sa? Chèf la konnen. Se pa paske nou pa pote bon nouvèl non, se paske lòt medam yo te pi enterese pase nou wi. E pa bliye tou tout misyon pa menm. Sa ka vin dekouraje. Fè nou konfyans epi w ap wè sa k ap pase. Ok, antouleka nou mèt fè tèt nou konfyans. M p ap fè pèsonn konfyans ankò. Epi ou di l wi chèf la. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm, nou mèt ap. M ap eseye. Ok chèf la. Misyon akonpli. Pot bon nouvèl senpleman. Bonswa, medam. Bonswa, mesye. Kòman nou ye? Anfòm, la. Vanessa, men papye medikal la. Mèsi. A sa doktè a pa di anyen? Doktè a di jis e men an, dèfwa w ap santi l pran kranp. Lè w wè l pran kranp, w ap jis fè ti masaj ladan l, epi li ap bon. Ok, mèsi, paske m pa ka mache la non, m fatige. Pa gen fatige. Oh, sa ki la, silvouplè? Medam, m santi lè diskisyon sa li lè pou l fini wi. Paske bagay yo vrèman vrèman kritik nan men nou. Pa bliye nou viktim. E menm mwen menm, mesye yo dèyè m pou yo tire m. E yè swa m ap tande nan radyo gon demwazèl m kwè ki rele, ki yon jounalis? Sesou. M kwè gen prè de 3 mwa fanmi l ap chache l yo pa ka jwenn li. M si e sèten se demwazèl sa ki gen mennaj li ki te mouri Péguy-Ville la. E pa li. Kòman sa? Wade ap fè aksyon, Wade, Wade, Wade k ap fè aksyon. E Wade pa vle wè ou menm? Wi! Si se li menm, Jenòm sa te nan bal la. Nou pa ka di e li k touye l, tout lòt la yo jwe pou li. Kiyès pou li ankò? E men mwen menm. E mwen pou li ye. Sa w pran pou Wade konsa? Oh! Fò m veye w tou wi. Kòman sa w ap veye mwen konsa? Ou pa ka pran pou Wade, gad on zen. Sa w pran pou M pa pran pou Wade. Ebyen, e li menm ki pou fè aksyon, kiyès ki pou fè l ankò? Mwen ki pral fè l pou li? Pa nève m non. Ou toujou yon bagay pa nève w, pa nève w, pa nève w. Ou konnen m strese wi la, ou konnen m strese Vanessa. Epi touye tèt ou dèyè gran aj m ap pran nou sèvis lan wi. Medam. Wi m ap pran nou sèvis lan. Vanessa, Stephie, m panse nan moman nou rive la, se pa diskisyon pou n ap fè. Ou wè sa tou baby. Li toujou kole nan yon diskisyon, men pa toujou ap kòmanse avèk bagay ou yo. On lè n ap nèk ret konsa nou wè ni Wid ni Black Kendy annik pete sou nou anndan kay sa la. Men ou pa ka konprann lè moun ou gon strès ki ap degaje nan moun. Ou pa ka konprann sa non. M konprann sa Stephie, bon m di w. Imajine w, ou pèdi gran H, pa vre? M pran bal. E mesye yo dèyè Penny pou yo ye. Yo pap jwenn mwen. Pa enkyete m pou Penny. Penny ka defann. Wi. Kòman sa? Penny gen zam? Sa k gen bal Penny pa. E ou menm ki madanm ou pa konn anyen? Si Penny gen zam fò m konnen wi. Devan pou wè mach mwen? Non. Wap wè mach mwen. Penny gen zam? M djab. M djab. Kòman sa ou djab la? Yo pa ka fè m anyen. E vre? Kòman sa? Djab lan, m pa konprann. Mistik. Ou tankou yon moun ki fèt fèt. Ou pa konn sa k rele djab la? A fwa de fwa vini. Avan yè plat Kendy kouri pou mwen. Pandan m kenbe l pou m pase l de twa souflèt nan machwè l, pye m glise m tonbe l kouri. Li lage w atè bebe? Non. Wi pye w glise a. Bay verite, bay verite. Mwen menm. Ou kwè nan sa l di a? Jan Black Kendy. Sa ka rive, sa ka rive. Ou wè kijan Black Kendy te vole galèt la anba, kounye a pou l bay manti la. Men non, ki bò? Se pye m ki glise misye kouri. Se yon fi. Wi, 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 nou kwè w. Wi, nou kwè w ap gentan ap vin lonje ti bouch ou byen long, nou kwè w. Ou di w li pa t lage m atè. Kiyès ki te ka lage m atè a? E bon, dirab. A vini bebe, ou toujou sou pa. Chita n pale. Premye fwa m di w piga w mache pou kò w, lè w ap mache pou w di m. Gad kijan Black Kendy frape w atè. M pa vle ba w vire tande. Wè menm. Bon sa n gen la? Bondye fè te frape m atè. Menm ke l te frape m atè. Se pa gason m ye? Bon gason te frape w atè bebe. W ap vini stupid. W ap fini. W ap fè siwo anndan. Pa anyen. Non, m kwè Penny fache. Black Kendy frape l atè, l di konsa pye l glise. Men ou bezwen antre konsa kòman pou mèt antre? Pa wè pa gade w. Nou bezwen fè w antre ansanm avè w. Ti fi a chita la byen pwòp e li sot kote l soti li pral antre ansanm avè l. Soumoun yo soumoun. Magi pa m nan tou. Wowoy! Prince Max! Jis atè wi frè pam. Enben, konnen nou poze. Sa k pase menm? Pa gen bagay ankò menm non. Kòman bagay yo ap dewoule yo pou di m menm? Monchè ti gason, jiska mentnan menm bagay yo, bagay yo yon ti jan. Toujou, toujou tchak tchak. Mabyal, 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 mabyal. Tankou la, kanibal ki toujou nan pozisyon sa yo? Monchè, pa kanibal sèlman non papa. Bon, e, wè bò dat mwen mouri menn, sa vle di, malgre ou konnen travay la, nou pa ka kòmsi lage l men nou oblije ap jere jan e sitiyasyon yo. Nèg sa yo menn, menn pa gen chèf menn ki ka bloke yo menn. Avan yè, man, vakabon sal la, man, Sireli a vin poze m yon bann kesyon, man. Kiyès sa? Ba yo bay pou Wed la, man, k ap veye m nan, man, tout lasent jounen an, man, ni ou menm, ni mwen menm, ni tout moun k ap mal bagay. Sa w fè, sa w fè, sa w fè? Misye pa t vin pou l te fè m anyen, man. M rayi sa wi, papa. Bon rayi bagay misye ap fè yo wi, man. Ah. Ou konn sa m pral fè? M pral pase kounya nan plan B a kounya. Nèg sa yo twò twòp pou tè monchè. Monchè menn, fòk leta ta jwenn yon tò pou l bay nèg sa yo menn, pou nou menm malere nou jwenn yon solisyon menn. Yo, atis la. Wi, Sacha. Ou anfòm? Ak pase menm. Bon. Maten an la wi. Yo, sa w jere nan game nan menm? Ak pase, bagay yo pran level, pa wè ankò. Toujou la, ou konnen, nèg gen fi, n ap pase yon lòt jan. Ah bon, nèg gen fi kounya? Sa fè lontan. Bagay tòg pa jere ankò non. Stil la toujou la. Cheri, m renmen sa wi. Ou konnen. Ah wi, sa fè byen. Bon, pou mwen, m panse tout sa k regle, sa m di w lan. Paske, mwen gentan fiyanse. Gen bagay, si fiyanse. Al gen maryaj. Wi, m panse sa. Yo, ou konnen m la, pa bliye m nan game nan. M pa bliye w. Kat fè w la fè sa pa m. Fè m lage. Ok, Sacha. Max. Yo. Yeah. Se yon zanmi m. Vrèman? Sa fè lontan nou pa pale. Ah, ok, ok. Yo, zanmi m. Bye, frè. Yeah. Yo. Oh, sa w di la menm? Ou pa mande m si m nan bras toujou. Men sa m ap fè pou m viv menm. Yo, non, ti bagay, kouman w jwenn? Wi. Yo pa te kòmanse travay kont mandan vòlè, men. Ah, nèg ki nan dil yo, men. A w mande m si m toujou ah. Men w konnen pwofesyonèl m ye nan bagay yo. So, gon kou w ap jere m menm. Men pa gen pwoblèm monchè, mete m sou kou epi m ap jere sa pou ou. M konprann ou. Fò eseye veye avèk moun ke w ap pale a. Men bon, konnen kounye a bagay yo pridan men m pa konn kiyès ki alye nèg yo. Monchè, la m santi m byen alèz. M alèz anpil wi la. Si m pa t fè ti mache sa la, li pa t ap bon mwen la non. Bon, an pasan, ou te fè manje? Wi, bon, m ap tann ou manje. Bon, konnen m te okipe. M ap gade mwen nan moman la, kisa m gen pou m fè la, elas. Wi, m gen anpil bagay m gen pou m fè, men avè m santi te nwi. Ki bagay la ou te di m nan? Bon, m te nwi paske m pa t vle di w sa. Bon, alò, Annik ou te di m sa, men m pa t twò deranje de sa non, paske poukisa se yon bagay m te konnen. Yon bagay ou te konnen? Se pa yon bagay mwen te konnen. M pa t konn bagay konsa. Men sa pa t twò fwase m tou non. Men, an palan de sa, men kè m te sote. Paske Tristan e bon zanmi m li ye. Kè m te sote anpil wi men. Men apre sa, bon, alavni, bon, m reflechi, bon. Sa rive. Sa te vrèman etone m. Konnen depi premye fwa m te rankontre nou ansanm avè l lan, sa te vrèman ban m pwoblèm. Bon, sa pa twò ban m pwoblèm ankò. Yo, sa k gen la? Anfòm? Bonswa Jenny, kòman ou ye? Chè m renmen sa menn, ou te di m ansent madanm ou ansent toujou. Bon men, oblije. Ah monchè fò n ta pale menn. Ah m bezwen w menn. E men se pa jodi a menn fò n ta pale menn. Wi fò m ta pale. Men pa gen pwoblèm non. Sa ye frè? Mwen pa ni, eskize m madanm. Ok. E ou menm? M pa konprann. Lè m tande w vin ou jwenn a mari m nan ou pa t tande, ou pa t tande, ou pa t kwè. Bon vini, vini. Wè pwochèn fwa, wè pwochèn fwa, m p ap regrèt sa ankò. An, w pa fè la. Wè di m la menm. Wi men, m chwazi m di w la men, e madanm mwen li nan kèk dega, mwen menm di konsa, li ka retounen menm madanm. Ah monchè, m kòmanse konn bagay yo. Manzè di m avè l ke m sezi m anvan. Bon, m ta swete ke nou fè yon ti pale ansanm avè l. Sa vrèman eseye moute moral li. Paske mwen menm, mwen vle pase li ansanm avè l, e sa li menm li pa ka. Zanmi, m tèlman sezi menm. Oh! Ou konnen. L di m avè l menm, sa k fè l gen istwa menm gentan damou ankò. Non, li pa yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm non. Men senpleman, sèlman m vle kòmsi pou li. M pa di l se yon pwoblèm non, men m pa t panse yon bagay konsa t ap mennen yon gwo istwa papa. Non, m bezwen kòmsi sistèm ayisyen an nou retire l nan nou menm. Sa vle di, m vle kòmsi li epi, kòmsi rien n'était, tout bagay nou, se kòmsi se yon bagay, se yon gòm nou efase tout bagay nèt. Bon, e konsa papa. N ap jere sa. Bon, mwen menm sa kite fi an kanpe kòl ki ansent. Yo m pran. Yon figi fi an. Tankou moun fou nan kay. Ou fèt ta bon? Gade sa. Sak pase menm? Sa m te di w? Bezwen konnen? Ann al pale. Yo, bagay yo fèt. Touye madanm mwen menm. Konn kiyès m bezwen? M bezwen Penny. M renmen tande son sa wi. Yeah. Pa bliye m te di w konsa fòk ou tiye ni nonm, ni fanm. Men kiyès ou pran la? E fanm nan ou pran? Tande, tande. Avanyè Penny fè yon derespektan. Ou sonje ti dam ke m te kwaze avè l lè w te kanpe ou t ap tann mwen an. Yeah. Epi nou te rete nou t ap pale a, ou wè kiyès? Ebyen frè m, misye lapide m avèk tifi sa ok. Se di tifi a m vòlè menn. Men m pouse l on so wi. Pouse l on so. M kouri. Pou li menm li panse lach m lach. Pa t gen anyen sou mwen. Byen frè m, misye fè m pèdi bèl ti grenn sa tande papa. Kòman l fè fè w pèdi l la? Misye fè m pèdi l. Gon grenn bagay m pa dakò w fè. Ou vin frape misye atè ou ba l on sèl kout pren. Ou pa pouri bò figi misye ak kout pren menn. Zanmi m pou ti dam nan frè m. M pa t vle goumen a misye. Bon okontrè misye kenbe m menn yo e chak lè misye kenbe m epi m ap gade ti dam nan menn. M pa vle goumen a misye. Men m frape misye atè kanmenm. Men, ke ou pa janm di m kisa ti dam nan di w aprè? Monchè, ti dam nan ale menn. Men m pa konn ki entansyon l menn. Pase M panse si l wè misye ap goumen avè m, li pral panse yon bagay serye. Men, m ap di w yon bagay, frè m. Ti dam sa a, jan m wè a, ou pase anpil mizè w ap koze ansanm avè l. Men si l pa reponn ou, l ap mal pase wi. Ah, m kapab di. Paske, pa bliye non, pa bliye ou se patnè m. Yon fi pa ka fè w soufri nan eta sa a. Stacy. Ah, m ba l ou. Gade. Talè, bro. M ba l ou. Wi, bon m ap rele w ou pa menm konn sa m ap di w menm. W ap rele m. Ou pa menm konn sa m ap di w. Sa w pral di m? Ok, ok, cheri, ok. Ou pa bezwen di m anyen ankò. M konn kiyès ou ye kounye a. Mwen mande w mil eskiz pou sa ki te pase. Ki eskiz? Kòman, kisa m ye? Eskiz non akseptab. Cheri, lès tonbe pou sa ki te fèt tou dènyèman. Lès tonbe kisa? M konprann vye moun fou an fè yon bagay. Se yon mesye tèt li pa dwat. E nan zòn nan l konn abitye. E moun fou wi. Kòman? M gen enpresyon e moun fou. Kòman ou di sa w di a la? M pa di m konn kiyès ou ye? Kiyès? M ap tande w. Ou s on vòlè, s on asasen, ou s on zenglendo, ok? Ou se nèg k ap fè fanm al vòlè pot ba ou. Talè, kiyès ki di w sa? Kòman kiyès ki di m sa? Daprè ou, m pa t ap enfòme de ou? Talè, talè, pa ban m ankò. Talè, talè! Wed Malo! M pa nan fè diskisyon avè w. Vin non, vin non frè m. A wi! Zantray! Enben, demwazèl sa bòdè a t ap lapide m nan. Men manzè di m menm bagay la. M se vòlè. Ou se vòlè. Yeah. Ebyen, nan sans manzè di w la, men li avèk blòdè a. E, kontwole langaj ou tande. W ap vin di m manzè. Ebyen, nan sans si manzè ap pale la, li avèk blòdè a wi. Li te ka rann lamò tou wi. Mwen m pa kyè de bagay sa. Ok. A el pat konnen m te vòlè. M gen 2 zan depi m ap kotize li di m vòlè. Sa w di? E menm nou menm nan 2 vòlè. Ok, e ou menm ban m di w tou. Ou wè m, gade m byen de la tèt o pye. Wè li, èske w wè m? Ou wè m byen? Ou wè m sanble fanm ki ka al vòlè pou t ba ou? Ou pa sanble sa. Men w te ka sa wi. M pa di nou, 2 vòlè, wè w ap tate l. Ebyen, pa gen pwoblèm non. E pa pou vòlè li pran nou. Ebyen, animal nan mal. Li nan mal nèt. Cheri, ebyen, nou vòlè.